God loves a trier. Pain is the thing I acquire. Mental desire, can someone make it end? Fanning the fire, watching the flames burn higher. I'm not a liar, but they don't understand. Bon, Jina, sa w ap regle maten an la? Anyen non, manman. Sèlman pita m ka fè on sòti. Bon, m pa konprann ou, Jina. Chak jou m wè se dòmi, leve, sòti al nan plezi, ou pa janm fè anyen, menm on bagay ou pa janm vle al aprann, fòk w al lekòl pou al aprann on bagay. Manman, mwen pa santi m ka aprann anyen ankò la. Kisa w te aprann? Se sèlman lekòl klasik ou ale? Ebyen, manman, sa pa sifi toujou? M pa pral boure tèt mwen pou anyen la. An, se konsa w reflechi? Se konsa w wè l? Ou fè m desi de ou, m pa t panse sa. Manman, si se pou biznis yo ap enkyete w, ou pa bezwen pè. M ap jere yo pou ou. W ap jere yo? Kòman w pral fè jere biznis mwen la? Kòman w pral fè jere antrepriz la? Ou pa menm al lekòl pou w al etidye swa kontablite oubyen jesyon, ou pa fè anyen ditou, epi ou di ou pral ka jere biznis pou mwen? Ou p ap kapab, ou pa menm bezwen panse m pral ba w jere l konsa. Sa vle di manman, w ap mouri pou 1, epi pou 2 biznis yo ap tou kraze? Ebyen, ou pran m pou yon moun sòt, yon moun ki egare, k pa konn sa l t ap fè a? E pa konsa biznis mache, sa m t ap fè a mwen, mwen te konnen l. Manman, m pa renmen jan w ap pale avè m nan. Pa bliye m se pitit ou, men m gen pou m kite lakay ou a pou m al lakay mwen. M pa konprann. Ou pral lakay ou kibò? Kibò w pral lakay ou la? San w pa prepare, san ou pa konn anyen, ou pral lakay ou? Ale wè moun ou pral pran. M pa bezwen wè l, kiyès li ye? Ou pral lakay ou avèk kisa? A kisa ou pral desann fanmi an kounya? E sa k fè w di w pa vle rekonèt John nan? Paske l malere a? Kote w pral la cheri, granm maten sa? Mwen pral nan biwo a cheri map vini. E sa m tap di w yèswa a wi, ou pa banm tan, ou pa banm lanmou. Cheri fòk mwen al travay, ou konnen fòk mwen pran swen fwaye a, fòk nou manje, fòk nou bwè, pou n pa al nan mande vwazinaj. Jeno cheri, lanmou pa fèt sèlman de byen materyèl ak lajan. Ban m tan tou, mwen vle w pi prè m. Nan tout tan w konn fè deyò, m ap mande w pou fè m kado 30 minit. Cheri mwen m kòmanse bouke avèk bagay o m pa ba w lanmou sa. Ok, si m pa al travay, ou pa panse nan 30 minit m ka fè 30 mil dola? Kon m leve yon maten, mwen pa lonje w kòb la, ou gentan fè figi w make 20 jen 4 avril. Ò w ap di m pa al travay. Cheri m ale tande, na fin pale pita. Ki moun sa a? Moun nan mèt antre. Bonjou prensès, kijan w te leve maten an la? Waw baby, sa w gen w bèl konsa a? Oh waw se premye fwa wi ou touche kè m konsa. Ebyen, fò kè m ta fèt an fè pou m pa ta panse ansanm avè w, pou valè sakrifis ou fè pou mwen. Waw cheri pa fin pale ou fè dlo sot nan je m. An palan de sa, kote kòb lan pou m ka soti pita? Oh wi cheri, mwen ta bliye. M pote kòb la wi. Bon sak genyen menm maten an la m al tcheke Nadia pou m pran 1000 goud nan menl la. Mesye nan men nèg sa Nadia pran kòb sa pou mwen li mawozo vre. Pou valè kòb m konnen m pran nan men Nadia pou li. Oh apa w gentan jwenn li men w rapid. Oh wi bby ou konnen si se pou ou map fè tout sa k depann de mwen. Humm ebyen ale non na pale pita. Ebyen banm fè on ti tan toujou paske m pa pral fè anyen lakay la. Non bby m gon moun kap vin kote m ou mèt ale map rele w. Ok bby. M ka ba w jodi a. Aha, ou mèt ale, n ap jere sa yon lòt lè. Ebyen oke Nadia, m ale, m ap tann ou. Oh, sa m bezwen nan malere? Se sèl bagay pou pa janm pran pa wi. Pou pran pa avèk malere wi, w ap vin pi pòv. Yo toujou sou kont moun, yo pa janm sou anyen, yo pa janm vle fè anyen, rete tann pou lè moun ap ba yo, epi rete chita la ap tann pou yon mirak fèt pou yo. Ebyen, manman, si m ta chwazi yon nèg tankou John, sa w ap fè m? Ou tou pèdi m kòm manman, tou bliye m nan ajennda. O, konsa menm manman, tèt chaje! Evidamman, ou konnen mwen menm m trè radikal, depi w wè m pale, m pale nèt. Se ou k konnen. Gade manman, ban m fè w sòti tande, paske w gentan fè tèt mwen gwo la. E vre wi menm, madanm lan gate sanm wi, oh piga w al travay bal 30 minit. Kon w leve nan maten w pa lonje l lajan an wi, ou gentan wè figi l make 20 jen 4 avril. Oh piga m al travay. Ah banm tcheke yon restoran nan zòn nan la mal chèche yon ti manje m manje ma fè minyò. Manman m toujou ap pale anpil nan tèt mwen. M kòmanse pa ka sipòte l ankò. Ban m rive nan restoran k pi ba m al fè yon ti rilaks mwen. Cheri, lakay John mwen pral la wi, pou m konn sa k pase li menm ak Nadia. Ou cho nan dosye sa, ke w ret la ansanm avè m se nan dosye John w ale. Pa enkyete w babe, pita w ap jwenn mwen, w ap fè tout sa w vle avè m. Mesi pou jan m panse ke m pral byen pase la, m pral byen bo. Kèt mesye, fi a pa vle m bo l toujou non. Enben, m ap tann toujou paske twò prese pa fè je louvri. Kounye a, m sot pale a pastè Robenson, li pral ede m jwenn solisyon avèk jèn gason sa. Wi, m ap vini! Gad jan m bon sou John. Mesye oo, mwen menm ki pou ta fè yon pitit gason nan eta sa. Epi Mamiline li menm, li panse se yon afè l ye. Bon, mwen nan pou m pull up sou manzè la wi. An palan de sa, fòk manzè achte yon machin pou mwen, pou chak lè m pral lakay li pou se pa apye m rive. Konnya mawozo a fin ale, banm tann nèg mwen konnya paske li pral vin la. Oh bebe a gitan rive. Antre non cheri. Sak gen la Lady? Oh ou pa konn chouchoute moun menm? Ki bagay chouchoute sa Lady? Jan map jere w la. Bon cheri, poukisa ou di ansanm avèm konsa a? Ou toujou sou plenyen Lady, ki bagay sa menm? Mwen te gen sa pou m te di w menn. Mwen pa renmen jan de fanm sa yo non menn, ou tande. Ah bebe kalme w, ou gen gwo san twòp. Mwen pa prete non bebe, kot 1000 goud la cheri? Oh, konsa menm, ou vin la wa menm fè yon ti bo pou madanm ou. Ah cheri fon poze, mwen pa sou sa jodi a. Tande non babe, map bezwen yon machin wi pou lè map vin wè w. Bon, kijan m pral fè ba ou l? Ti mawozo a pa menm gen kòb menm. Cheri m mache a pye twòp, si e pa sa m pap ka vin wè w. Ebyen ok, map gad kijan m ka jere sa. Cheri banm kòb la pou m ale non, aprè sa na wè. Bonswa manmi Lin, John pa la? M pa kwè non, paske maten an mwen soti bonè. Banm eseye rele l pou mwen. John! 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 Oh, li sanble pa la. Li tap gentan reponn wi. Sûrement li kot Nadia a toujou. Pitit, pa pale m de tifi sa tande. Oh, manmi, poukisa? Ou pa wè tifi sa vle pran tèt pitit gason m nan nèt? Epoutan, mwen pale ansanm avèk John sou sa deja. Eben, m ap fè yon ti tann li la wi, paske m gon bagay enpòtan pou m pale avè l. Oke, pitit gason m, chita non. Mwen t ap fè yon bagay nan kwizin nan la a, m ap vini. Humm Wisny pat konsa non. Kounya m wè se kay John sèlman l vle rete. Lontan Wisny te konn pase plis tan avèm, pase jounen avèm, kounya m wè l plis fokis sou John humm men si m pa degaje m koupe sitirans sa li pap bon pou relasyon. Moun pa janm fin alèz nan vi a. Mwen jwenn yon nèg ki gen kòb se vre, men li pa janm banm anyen de lanmou. Mwen ta fè l peye sa wi. Mwen ta pran tout kòb li yo mwen fè l pòv. Oh! Gad on bèl ti pitit, manzè pa mal menm non. Gèlè l gen kòb menm jan avè m, ban m rive sou li. Salut demwazèl, kòman ou ye? Sa pap yon pwoblèm pou nou chita sou menm tab? Poukisa mesye? Valè chèz ki gen la? Non cheri, ou pa bezwen reponn mwen mal, se jis yon demand. Pa gen pwoblèm non, men anvan map poze w yon kesyon. Kisa cheri, ebyen ou mèt pale, map tande w. E si madanm ou ta parèt la, pou l ta wè w chita la, sa w ap fè? Sa vle di si m gen madanm mwen pa ka chita bò kote w? Gad sa Jina fè, m pat panse Jina te maledve konsa non, pou m ap pale avè l li frape pòt la konsa, humm. Jina panse se konsa m jere antrepriz lan, jan antrepriz lan vin ye, l vin grandi an, l panse se konsa. Pou jan w konnen m lè m te timoun, manman m ak papa m pou jan yo te leve m, te konn ap leve m granm maten pou m al lekòl, pou m al aprann. Lè m fini pou m al nan inivèsite pou m te kapab aprann anvan m vin mèt biznis lan. Li genlè panse bagay yo senp konsa. L ap konnen. Bon, mwen menm m panse e mal yo te konn fè m. Lè manman ak papa m te konn ap kouri dèyè m, yo te konn ap di m pou m etidye, pou m travay di. M te panse s on mal. Sa manzè panse? Yon bòdèchè tankou m, li panse m ta pral nan tete lang avè l? M pa di sa, m jis wè w sanble avèk yon mesye marye. Ebyen cheri ou twonpe wi si w wè sa paske m ap viv pou kò m. God loves a trier. Pain is the thing I acquire. Mental desire. Can someone make it end? Fanning the fire, watching the flames burn higher. I'm not a liar.